Alright. Hey guys. Hey, nou back guys. So, nou di nou tout welcome back sou channel lan, guys. N ap eskize sorry nou paske nou gen kèk tan ke nou pa poste, guys. So, se pa fòt nou ki fè nou pa poste. Ketin vini. Ki fè nou pa poste, guys. Ketin! That's my sister, guys. Her big booty. Yes, e pa fòt nou k fè nou pa poste. So, nou t on ti jan busy. Nou gen kèk ti bagay nou t ap planifye. So, nou tounen back ankò, guys. M konnen nou tout, nou ap kontan wè nou. Fanmi lan tounen back. So, sa se Chachou. So, jodi an, guys, sa nou pote pou nou, nou ap pote yon ti vlog pou nou. Kote jodi an, premye fwa, depi nou nan karantèn nan, nou ap sòti. So, nou pral nan mall, guys. Jodi an, nou pral nan mall. Apre nou fin fè 4 mwa chita lan kay. Menm si nou sòti, but nou pa janm al nan mall. Sa se mwen menm. Sa se Chachou. Sa se Chachou. Chachou say hi. Hi guys, bonjou, bonjou, bonjou. So, jodi an, n ale nan mall la. So, n ale nan mall la, guys. Ok, mwen menm fè yon ti vlog avèk nou pou nou ale nan mall la. So, guys, nou renmen nou. Nou pa fè video pou, like, 3 weeks. 3 weeks, guys. So, sorry, mande yo eskiz. So, eskize nou pou sa, guys. So, Ou pa prezante yon ti wò? Yes, guys, that's my sister, guys. She's right here. Hey, hey, hey! Li pè moun, li pa vle prezante, guys. So, rete branche avèk nou. So, nou pral fè ti vlog. Nou pral fè ti vlog, guys, pandan nou pral nan mall lan. Sa e premye video an retour nou. Nou retounen pou tout sa ki t anvi wè nou. So, nou p ap lage nou long. Nou gen pakèt, hey, men machin wi. Nou gen pakèt bèl video nou gen pou nou pote pou nou, guys. Ke nou ka remake, karantin nan fè nou byen tou, by the way. Malgre nou pran gwosè, nou gwo. Nou gwo, nou pran gwosè. So, nou ka remake sa, guys. Alright, guys. So, rete branche avè nou. Chachou, Chachou. Rete branche ansanm avè nou, guys. So, li pa vle nou wè figi l, l ap jwe ak Elisha tou, l ap kouri avèk Elisha. Ann ale, ann ale, ann ale. Alright, guys, so rete branche avè nou. So, nou ap pote bèl ti bagay pou nou, bèl ti video, bèl ti vlog, guys. Ok, let's go, guys. Yes, se konsa, fanmi lan retounen back. Nou retounen, guys, nou retounen, se konsa. Say hi, Ketin, say hi. Say hi, look at my beautiful sister. Take it. Yeah. Oh, hey! E Ketin pa vle prezante. Yes, sa se tati ou, Chachou? Wi, bonjou, bonjou. Men tati pa vle nou vlog la. Vlog la, guys. Yeah, guys, sa se tati Chachou. Ou ka remake, wè, yo gen menm gwosè, yo gen de bagay ki sanble, guys, nan kò yo. Ou konprann, guys? Yeah. Nou ka wè sa. Nou ka wè sa, right? Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, the belly and the booty. Let's go. Ann ale, guys. So, Jessica sot nan mache, guys. M pa konn si gen mache Miami. Men Jessica, so nou t ap ay pase pran li, so li jwenn avè nou. So, li ap antre nan machin nan la kounye a, guys. Hey, guys. So, Jessica, ou pa di tout moun yo, nou tounen back. Nou tounen back, welcome nan channel la. Nou t achte bannann. Mwen achte bannann avèk sardin pita. Zaboka. Oh, guys, m gen lontan m pa manje zaboka, ban m montre nou. De zaboka pou 6 dola. Guys, sèlman se sa m konnen, si mache te konn desann moun, li t ap gentan desann. M pa chita nan kay la. Li pa chita nan kay la, guys. E li t ap gentan pran kowona. Ap fè m di nou kowona genlè pa egziste. Mwen, m pa nan kowona non, guys. Mouvman manje m ap regle sa. M pa nan kowona. Bannann mwen. Gade chak grenn bannann. Hey guys! Nou rive nan mall lan la kounye a la. N ap chache parking pou nou pake, guys. So, nou rive, guys. Nou pral pake kounye a la pou nou al nan mall. So, Chachou te mande pou mwen mennen l nan, kote mwen pake la, kote mwen pake la. Mwen pran parking sa. Nan Macy's, se pa jodi an, guys. Se pa jodi an, Chachou ap mande pou m mennen l nan Macy's. So, Chachou. Way, way, gade m la, gade m la. Guys, kounye a nou nan Macy's. So guys, kounye. anndan Macy's. Fi a met talon. E son kikit. La kikite. Hey. Fafa, men fò, Fafa, men fò, Fafa, men fò. Makomè. Makomè reponn. Makomè. Guys, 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 guys. Gade, gade, gade. Makomè. Sa makomè. Makomè baba, let's go. I'm so excited right now, Mommy. I'm so Why you so excited? You don't have money, you so excited. You gonna Oh, Jessica, let's go. Oh, mwen ka di piti. Wi, sa di bèl. Ann gade rad nan rad sa. Vin nou gade rad, pou m gentan òde rad. Wi, sa di bèl. Hi, I'm good. Yeah. Oh my God, that's beautiful. Sou li menm, manman, w ap achte sa, w ap prete l, w ap achte l, w ap prete l. Li bèl. Pale non. So guys, sa se kisa m rele Coco Chanel, guys. Men li. So kot sa w renmen nan yo? Sa. Ann ale, come. So mwen renmen lè manman m rele m Coco Chanel, guys. Yeah, because of the virus. Ou pa konn kiyès ki manyen yo, an pran non? Alright, guys. Wouch, mall lan free, baz. Mall lan full free, guys. Pa gen pil moun. Pa gen pil moun. So, kounya nou pral nan makeup kounya la, guys, okay? So. Hey, guys. Voici Mac. Sa se t achte. Sa se t achte la. Sa se t achte poud, anfen. Achte fa, m achte poud. Kounya, m pral wè grann. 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 Pa grann gen la. Wi. Ti moun sa tchwe m nan mall la jodi a. M pa kapab. Elisha chita pale avèk mannken, Jessica pale ak mannken. Ou konnen yo fenk sot andeyò, guys. Ou pa konprann, non? Oh, se m te vin ak bagay m nan. M te fè yo clean li. Yes, guys, lè yo fenk sot andeyò, se konsa. Hein? Yo fenk sot andeyò, y ap pale ak grann. Men sexy a andedan. Ou kwè sa nou pa konn mete la. Yeah, nou fin la deja nan. Oh, gade bèl ti rad Jesou. Wi, m vle bay ti sexy yo. Wi, Jessica sandal la tèlman dous. Li sou pitit. Wi, pa kite Jessica pa kase, pa wè. Men. Guys, wè, men. Wi, Jessica pa chire pa bagay sandal la non, pa kase yi. Guys, si nou mete sa. Mezire pou wè. Li soup, wi. Oh. Li soup. Ouh. M ap mache la, m santi se yon eponj m ye, pitit. E sandal sa menm, lè w mete nan pye w, yo pa fè w mal. Yo pa fè w mal, wè, la m ka fè bout peyi a avèk. Zanmi, store yo pa gen moun, guys. Gade bèl ti rad. Gade. Lè moun fin bèl ti jip, lè w fin byen sexy. Men Jessica nan dream, gen lè w ap mete jip sa. Tout bagay sa yo, si mwen mete yo. Rad 5 dola, Jessica, 5 dollars and up. Ou pa tcheke pri yo. Gade wè. Sa 7 dola. Pou m achte. Ba, w fin sexy nèt. Mommy, look. Do you think this would fit me? This would 7 dola, eh? Perfect. Kote w prale? Fò mando. M pa konn ki wout. Gen lè prale nan kanaval. Yeah, guys. Sa bon pou Fedlina, eh? Fedlina. Kot pa Francesca? Sa pou Francesca. Oh, rad granmoun sa pou Francesca. Bat yon bèl ti rad. M pa renmen Francesca. Ou pa renmen sa pou li? No. Li te gen? Li pa gen. Sa achte bay li pou. Mezanmi Francesca. E pou kote pa Tania? Lage. So w met sa Francesca? Francesca, sa se pou ou. Pou li men Francesca. Pou li men. Mwen ba li men, mwen mete pou lò fin mete. Yo pa vann. Elisha, come. Oh, mwen te ka mete yon sa, wi, nan chak Kote? Wi. Wi. Wi, wi. Wi. Ou, w ap pale biznis moun, w ap fè, m ap tebe bouch ou. Oh, Jessica, men pantalon m nan. Oh. Mami, achte sa. Achte sa pou ki moun? Pou manman w? Oh, Queen, Queen, Queen Mary Ann. Yeah. Yes. Queen Mommy boubou. Jaune nan m t ap pran, ou sa nou t ap pran vè lan pito? Ou konnen tout. Tout medam nan te mete, nou t ap bèl vre. Elisha vini non. Oh, ok, wait, ban m mete la. Nou t ap fre wi. Men bòs yo. Men bòs yo, guys. Men bòs yo. Oh, m bezwen bay pou m ka fè gif. Pou m ka fè gif bag pou moun yo, timoun yo. Can we buy this for you, mommy? No. Hey, baby. Good. So where's the 50% off? Here? You see the big signs right there? Mm-hmm. One there. Wi, bon. So guys, nou soti nan yon store. Kounye a nou pral nan store sa. Ok. So nou pral achte bikini, nou pral achte kilòt tanga. Oh, pa di m yo still gen sale 50% off. What? Hey baby, how you doing? Huh? Yeah. Yeah. So what do you... Men yo. Ma, si mwen fanm nan vre, vin achte savon. Nan mesi, nan Victoria's Secret mwen ye la. Ay, ma. Men sa Jessica pral mete guys. L ap fè l byen, hein? No, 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 no. Pa fè m pa kite mete. Kisa? Pa fè m pa kite mete. Eh, men pa papa Jessica? Jessica, come, come Jesou. Men, oh. Oh, sa e new yo, 2 pou 20 dola, 3 pou 25 dola. Oh, sa 3 pou 25, wi. Sa e new, gentan vini. Sa se new, wi. Bon, gade pafen, yo gon pafen la tou m te bezwen. Wi, Jessica, m pa vin achte la, pou mwen la. So, nou fin shopping, guys. Nou fèk rive lakay. Tann nou, wi. Nou kote Lisha? Hello, guys. So, nou fin shopping, guys. So, kounye a n ale lakay. So, guys, mwen pa konnen kilè n ap fè yon vlog ankò. Guys, they make it cute, cute. Hey! Yes, guys. Li te mete yon kikit, m pa konn kote l prale. Pye l fè l mal, montre kikit la. Mwen achte yon lòt sandal, m oblije achte. So guys, kounye a n ale lakay, and mwen pa konnen kilè n ap fè yon vlog ankò. Nou kilè nou pral nan mall ankò. Yes, guys. Nan weekend nan, baba, nan, nan, nan. Yes. Nou pral lakay la kounye a, guys. Depi maten nou deyò, nou deyò depi a, kilè l te ye? 11 è, Jessica? Nou deyò depi a 11 è, guys. Kounye a li 6 è 7. Ok? So, lè mari pa la, se konsa nou fè libète.